vye papa menn. M gon vye papa, chak jou y ap voye m pou yon sèl bagay. M pitit moun. M genlè pa pitit misye. Chak jou menn m mande misye laj mwen, laj mwen, li pa janm ban mwen. On lè di m 15 an, m bay li yo voye m tounen. Li di m 16 an, m bay li yo voye m tounen. Papa! Papa! Ah monchè, ou vin deranje m la, m byen dous la, m ap fè yon ti dòmi. Sa gen? Ou ret la bon, ou pa gen solaj, solaj, solaj. Granm maten, granm maten sa ou gentan vin, sa k pase? Chanè pa al lekòl la, ou ret la bon solaj, chanè pa al lekòl la, voye m tounen. Men pitit gason m, kisa pou m fè ankò la menm? E pa voye m di 16 an w genyen? 16 an m genyen. Bon, m te bay li, yo te, yo te, yo di l pa bon ankò? Men Jezi, pitit gason m, men kisa m fè ankò? Ah, ok! M souvyen m vwazen m nan, vwazen ki bò kote m nan, li te di konsa, ou gen 18 an. Enben, e pitit vwazen an m ye? Vwazen an te ka la, pitit gason m. E bon, al mande vwazen. Oh, vini, kon w pral mande vwazen an. Bon, bon, bon. E pa pitit, sa w di m la? E de chantè pale.